Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Telemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman ou kapab kreye yon nimewo virtyèl sou telefòn ou pou ka itilize. Lè n pale de nimewo virtyèl, se ke yon nimewo ki ou menm ou ka kreye, pa egzanp, si m ap viv aktyèlman an Ayiti, mwen ta renmen gen yon nimewo Etazini, e ou gen posiblite ou ka kreye nimewo sa a, e nimewo sa a li menm l ap ede w. Poukisa nou pote tutoriel sa? Tutoriel sa fè pati nan an seri de video ke nou gen pou nou kòmanse pote pou nou montre w kòman ou kapab achte pwodwi gratis oubyen fè lajan sou entènèt. E se sak fè nou pote tutoriel sa, l ap vrèman enpòtan paske n ap bezwen sa pi devan. Se sak fè nou pote l pou ou davans e pou lè n ap itilize l pou ou menm pou pa gen pwoblèm avèk sa. Byen, avan menm nou montre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w ki poko konnen l, paske sa n ap di la, sa ka rive w te konnen l deja oubyen w te konnen l yon lòt fason, men pa ezite fè sa, paske egoyis pa bay. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon li menm ki disponib sou Play Store. Aplikasyon sa a, li gratis e ki rele TextNow. Depi w klike sou li, w ap jwenn li, men gen plizyè, se sa mwen menm mwen itilize. Se sèl li m tou ki m estime ki vrèman bon. E n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. W ap sèlman klike sou ouvrir. Lè w klike sou ouvrir, l ap ba ou entèfas li konsa. Lè w fin jwenn entèfas li konsa, e ou wè anlè la li make login, e akote ankò li make sign up. W ap klike sou sign up. E login nan, si toutfwa ou deja gen yon kont, pa egzanp mwen menm mwen deja gen yon kont sou li, e mwen pral monte tou dènyè, talè konsa pou m montre w. E la se sign up, pou w ka kreye yon kont. Yon kont, si w ap fèk kreye yon kont. E si w ap kreye yon kont, li trè fasil. Ou ka mete kont, yo mande w kouriyèl ou, sa vle di kont Gmail ou. E ou ka mete yon email ladan l, whatever email lan ou ka chwazi mete ladan l. Ou mete ladan l. Gen moun ki mete fo email, mwen konseye nou pa mete fo email paske ka rive yon moman ka gon verifikasyon ki ka fèt sou aplikasyon an, yo ka mande w email, yon email ou, e si w te mete yon fo email, sa ka rive, sa ka ba l pwoblèm. Se sa k fè mwen konseye w itilize yon email ki aktif e pou lè ou, pou si ta gon pwoblèm jis pou ou menm pou ka fonksyone avè l. Byen, e ou ka itilize nenpòt email, te mèt email la pa fonksyone, men m ta konseye w mete yon vrè email. Pa egzanp, ann ale, m pral mete yon email ke mwen menm mwen te, mwen genyen, ki se, pa egzanp, nan pati kouriyèl la, m ap sèlman chwazi yon email pou m mete, mwen mete email sa a ki se forlove.telemaque@gmail.com. Byen, email sa fonksyone, li se yon vrè email li ye. Epi mwen mete yon modpas, ban m mete Ayiti, yon egzanp, m mete Ayiti. Epi pa anba, m ap sèlman klike sou créer un compte. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li, imedyatman m klike sou li, l ap mande pou mwen, l ap di m kont mwen li menm li verifye. E sèlman m ap klike sou continuer. Lè m klike sou continuer, l ap pral mande pou mwen itilize lokalizasyon, alò pou m lokalize yo, mwen m p ap chwazi fè sa. E ou menm ou gen dwa chwazi fè sa, men mwen m p ap chwazi fè sa, mwen klike pa anba ki se don't use localization. E m ta konseye w tou fè sa tou. E pou pa kite yo itilize lokalizasyon an, w ap klike sou sauter. Lè w klike sou sauter, epi w ap pral kreye yon nimewo. Byen, pa egzanp, ou konnen chak vil Ozetazini, yo gen yon nimewo ki vrèman, alò yo gen yon area code, pa egzanp. Ann di l konsa, yo gen yon area code. E pa egzanp, gen area code 862, gen 509 tou. E si toutfwa ou ta renmen kreye youn, ou ka kreye youn sou 862 oubyen 509, oubyen lòt ke ou menm ou deja konnen. Pa egzanp, ban m kreye youn sou 509. Mwen klike sou 509, epi mwen ekri 509, imedyatman mwen ekri 509, w ap wè nimewo sa li monte. Pa egzanp, e Kanada ki se 514, si m pa twonpe, wè. Depi w mete 514, pa Kanada ap monte. Ban m eseye avèk 509 lan. E li deja ban mwen drapo Etazini an. Epi m ap klike sou kontinye. Lè m klike sou kontinye, li menm l ap al chèche yon nimewo ban mwen ki disponib sou aplikasyon an pou mwen menm pou m ka fonksyone. La li di mwen gen 50, mwen gen, pa egzanp, yon minit pou mwen chwa chanje kòd la oubyen chwazi yon nimewo. E segond yo ap mache la. Byen. M ka chwazi yon nimewo ki trè fasil mwen menm mwen ki bon pou mwen, ki disponib pami nimewo ke l ban mwen yo la. Epi mwen klike sou li, mwen chwazi l. E m ap chwazi nimewo 255 sa a, 72 84 lan. Mwen klike sou kontinye, li deja aktive. Ou menm ou ka chwazi nenpòt, mwen m chwazi sa a, li deja aktive, m ap klike sou kontinye. Lè m klike sou kontinye, li menm l ap di m nimewo a, li menm li deja ap fonksyone. Sa vle di aplikasyon an la li menm, li deja ap fonksyone nimewo an. Sa se enfòmasyon l ap ban mwen kote mwen menm mwen ka fè lòt bagay sou aplikasyon an. Sa se nimewo a ke li menm li ban mwen, men nimewo ke m te chwazi an, e nimewo Etazini an, se li mwen te chwazi. Avèk nimewo sa a, mwen ka kreye WhatsApp sou li, mwen ka kreye yon kont PayPal. Se pou sa menm ke nou gen pou n vin montre w kòman ou kapab fè sa. W ap kreye yon kont PayPal avèk nimewo sa a, paske gen anpil moun ki gen difikilte e k ap viv Ayiti, ki gen difikilte pou kreye yon kont PayPal. Nou pral montre w kòman ou kapab fè sa avèk nimewo sa a, e si toutfwa ou menm ou pa t deja gen yon nimewo vityèl oubyen ou pa t gen yon moun ki te ka ba w yon nimewo e k ap viv lòt kote, pa egzanp, swa Brezil, Chili, pou n site sa yo sèlman, ou ka chwazi fè yon nimewo vityèl jis pou w ka verifye yon kont PayPal ou. Byen. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke n te pote pou nou. Nou espere ke w satisfè. Si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou ka kite kòmantè pou nou paske nou menm nou disponib e dispoze pou nou reponn ou tout kòmantè yo. Pa bliye pou w enskri sou chanèl la paske nou bezwen ou menm k ap swiv nou tout jounen ki pa enskri pou w ka enskri, pou w ka fè pati fanmi sa. E mèsi, a la pwochèn. Tchaw tchaw.